Pandan gen de moun ki leve maten an k ap kriye pou lajan, k ap kriye pou lòt bagay. Men gen de moun nan moman sa k ap soufri sou kabann lopital ki pa gen pèsòn. Pandan w ap kriye, men ou ka mache, men w ap kriye de lajan, w ap bay tèt ou pwoblèm, ou pa gen lajan, ou pa ka gen milyon nan pòch ou, w ap bay tèt ou pwoblèm. Men gen de moun, si yo te ka sèlman leve menm jan ansanm avè w, pou yo espire, pou yo mache sou de pye yo, se yon gwo gras li t ap ye. Alò, youn nan bagay m ap di w, depi w wè w dòmi w leve, se pi gwo richès ou te ka genyen nan lavi. Paske gen anpil moun nan moman sa a, ki gen lajan, ki gen anpil lajan nan pòch yo, men yo pa gen lasante, e gen moun, maladi yo genyen an, lajan pa ka fè anyen pou yo, sèlman sa yo ap tann se lanmò a yo ap tann ki pou pase pran yo. Men ou menm, pandan w leve, w ap espire, pandan w ka mache, pandan w gen de pye, w bay tèt ou pwoblèm pou tout bagay. Men aprann di Bondye mèsi. Gen moun, nan plas pou yo ta di Bondye mèsi, yo joure Bondye pito olye yo di Bondye mèsi. Gen moun ki plis pran tan yo nan pale Bondye mal olye yo di Bondye mèsi pou favè, pou amou. Lè w leve, se pa sèlman kouri mande Bondye benediksyon, paske pi gwo benediksyon an gentan ba ou l deja w dòmi w leve. Depi w dòmi w leve, ou kapab reyalize yon pakèt bagay, paske gen moun ki pa kapab. Gen moun pandan ou menm w ap plenyen, ou pa gen lajan nan kay la, ou pa gen manje pou manje, epi w rete chita yon kote w ap plenyen. Gen moun, si yo te ka sèlman leve sou de pye yo sèlman pou yo te fè yon ti mache, yo t ap di Bondye mèsi. An nou pa engra avèk Bondye, paske Bondye fè anpil bagay pou nou, menm nou menm nou pa rann kont de sa. Di Bondye mèsi pou tout bagay, aprann di Bondye mèsi lè w dòmi w leve, se pi gwo richès ki te ka genyen. Ke Bondye beni w. Di Bondye mèsi.